Wi, yo chanje avèk Ariana. Men nan tout moun ki chanje avèk Ariana yo, Koda se youn nan moun ki pale avèk Ariana, ki di Ariana tèt frèt. Se jis ke fistrasyon. Paske jan Ariana parèt la, li parèt tou move. Ok? So jan Ariana vin la, jan Ariana kòmsi ye nan konkou sa la guys. So pa gen moun ki ka kanpe l, ki ka kenbe l la. Ok? Koda pale avè l, Koda di l konsa li mèt tèt frèt, se jis fistrasyon ki koz sa. Ti dam ki byen avèk Ariana a, ki fè anpil videyo a, e li ki rele MK pa vre? Ok, e li menm ki rele MK. Nou ka wè menm li menm tou, li chanje avèk Ariana tou. Chanjman sa a, èske m ka di l nan live? Rezon fè m ka di l nan live, paske li menm li di Ariana li pral fè yon videyo de sa. Dam lan rele Mabiyo. Li t ap pale avèk Ariana, li di Ariana konsa, kiyès li ta renmen pou chanpyon? Ariana di yo li menm. Li di Ariana, si toutfwa kòmsi w chanpyon, kiyès ou ta renmen ki pou dezyèm nan konkou an? Ariana di konsa ke li ta renmen nenpòt moun ki dezyèm nan, li alèz, l ap kontan. Kounye a, jalouzi an vin tou mete pye. Dam nan al di MK sa, men pwoblèm nan. Pou MK, pou MK, sa vle di Ariana ta sipoze di se MK ki pou dezyèm. Pandansetan, nan konkou an, Ariana byen avèk tout moun ki nan konkou an. W ap wè Koda, tout moun yo alèz avèk Ariana. Poutèt sa sèlman, men chanjman. Sa vle di pou MK, Ariana ta sipoze di konsa ke se li menm ki pou dezyèm. Pou MK, pou MK, sa vle di Ariana ta sipoze di se MK ki pou dezyèm. Pandansetan, nan konkou an, Ariana byen avèk tout moun ki nan konkou an. W ap wè Koda, tout moun yo alèz avèk Ariana. Poutèt sa sèlman, men chanjman. Poutèt sa sèlman.